Bondye beni nou, Bondye beni pèp Facebook, pèp YouTube, e ou menm k ap gade videyo sa. Mwen salye nou tout nan non de Jezikri de Nazarèt, Sovè nou an. E mwen gen yon mo Bondye vle mwen relache. E pandan ke mwen t ap fè lekti maten an nan Detewonòm 7, mwen pral li kèk vèsè pou nou. Vèsè premye pou rive nan vèsè sizyèm. Vèsè 1 jiska 6. Pandan ke mwen t ap fè lekti talè an nan Labib, epi se konsa Bondye te ouvè zye m. Li te ban m yon mo. Li te ouvè zye m pou mwen te wè de choz kache, de choz ke anpil moun konnen, anpil òm de Dye, anpil fanm de Dye, e anpil moun tou, de choz ke anpil moun poko konnen, men ki pral konnen. Amèn. M ta renmen w prete atansyon avèk videyo sa e pataje l avèk yon fanmi w, yon zanmi w. Se yon bòn nouvèl mwen gen pou ou. Se yon mo pou Ayiti. Amèn. Se yon mo pou chak grenn Ayisyen. Alelouya. Mwen pral li nan Detewonòm 7, vèsè 1 pou rive jisko vèsè 6. Lè ou gade anlè pasaj sa, ou menm ki gen yon Bib kreyòl, ou mèt ouvè l pou swiv avè nou. E li gen pou tit, kòm topik, nou ka di sa, Izrayèl, pèp Bondye. Jan mwen te di talè a, Bondye te ouvè zye m. Mwen pa t wè Izrayèl, men m te wè Ayisyèn. Ayisyèn, pèp Bondye. Pawòl sa se pou Ayiti. Pawòl sa se pou nou lèzayisyen. Pawòl sa se pou nou menm. Alelouya. Men sa Bondye di l pral fè pou nou. Men pwomès Bondye pou nou menm. M pral li pou ou. Detewonòm 7, vèsè 1 pou rive nan vèsè 6. Senyè a, Bondye nou an, pral fè nou antre nan peyi nou pral pran pou nou an. Ki peyi sa ye? Li pa lòt peyi ke peyi Ayiti. Peyi Dayiti menm. Li pral fè sèt nasyon ki gen plis moun pase nou, ki pi fò pase nou, kouri met deyò devan nou. Amèn. Ki vle di moun. Nan pasaj la li bay kèk zòn, kèk siti, kèk vilaj ke e nan tan lontan. Men pandan ke mwen t ap li pasaj la, Bondye te di mwen de nasyon e li pa ban m lòt senk yo nan sèt la. Li te di m Etazini e Sendomeng. Amèn. Li pral fè sèt nasyon ki gen plis moun pase nou, ki pi fò pase nou kouri met deyò devan nou. Ki vle di moun Etazini, moun Sendomeng, blan Sendomeng yo, blan Etazini yo, avèk lòt nasyon ke mwen pa ka di, mwen poko ka di, e sa tou ke m pa konnen nan senk grenn, lòt senk nasyon sa yo ki rete. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Senyè a, Bondye nou an, pral lage yo nan men nou. Nou pral bat yo. Lè sa a, se pou nou detwi yo nèt tankou yon ofrann pou Bondye nou an. Piga nou pase okenn kontra ak yo. Piga nou gen pitye pou yo. Piga nou marye ak moun sa yo. Pa kite pitit fi nou marye ak pitit gason yo, ni pa kite pitit gason nou marye ak pitit fi yo. Paske, y a pran tèt pitit gason nou yo. Y a fè yo vire do ban nou pou y al sèvi lòt bondye. Si nou fè sa, Bondye va fache sou nou, l a disparèt nou lapoula. Men sa pou n fè, Demoli tout lotèl yo, kraze tout estati yo, rache tout poto Achera yo, boule tout zidòl yo. N a fè sa paske se yon pèp k ap viv apa pou Senyè a, Bondye nou an, nou ye. Se nou menm Senyè a, Bondye nou an, te chwazi nan tout pèp ki sou latè pou li fè nou tounen yon pèp ki rele l pa l. Amèn, alelouya. Jan mwen sot di an, se pandan ke mwen t ap fè lekti, Bondye te ban m pawòl sa pou pèp ayisyen. Jan mwen sot li ba ou nan Detewonòm 7 vèsè 1 pou rive nan vèsè 6, men pwomès li pou Ayiti, men pwomès li pou nou menm pèp ayisyen. M sonje Bondye te ban m yon mo sa gen kèk mwa, kèk tan, kote l te di m pousantaj kretyen yo ap ogmante nan peyi a. Kounye a nou vin gen plis kretyen ke vodwizan, plis kretyen ke katolik, plis kretyen ke lòt relijyon yo. Sa vle di ke kretyen nou konnen se moun k ap swiv Jezi. Kretyen ki se ti Kris, k ap swiv Kris. Sa vle di ke Bondye ap travay. Bondye ap travay. Bondye gon bagay l ap fè. Pèp ayisyen pa bliye pwomès Bondye fè w. Li di l ap leve w. Jan l sot di sa nan Detewonòm 7 vèsè 1 jiska 6. Bondye p ap bay manti. Non. Bondye p ap bay manti. Pataje videyo a avèk yon lòt frè, pataje li avèk yon lòt sè. Sa se pwomès Bondye pou nou. Mwen priye ke nou konprann sa mwen sot li la e ke w tire mesaj ou sipoze tire nan pasaj sa. Bondye beni w. Se te sè w ankò, se te sèvant ou, se te pwofetès ou la sè Loudmy Charles ki te pote mesaj sa ba ou. Babay.